Nan bon tan kon move tan, li pa fasil pou konprann. Lè m tris m toujou kontan, men jan w wè m nan, e konsa m ye. Milova chérie, chérie. Wi. Kijan w santi w? M santi m anfòm. Nenpòt sa w fè se mwen menm k ap parèt lèd. Ok manman la. Kòm etandone mwen wè w, ou s on timoun sou katye a, ou bay blag ou, so e sa k fè m pale avèk patwon an, li pran w pou travay la. Hein, tounen lekòl poukisa? Sa lekòl la bay timoun la? Talè, sèl ou menm manmi gen? Men, kòm si nou menm nou anndan kay la nou pa itil anyen, se gade, banm di w bagay, lè w rantre kot manmi anndan w l ap gade nou l ap kriye, sa pa fè w mal? Pa gen pwoblèm non, bon m ap fè sa. M ap voye 10 000 dola la. Wi, m ap voye 10 000 dola wa wè kòman sa w ka fè pou mwen. Mwen telman m leve la recho, mwen m jwenn papa papa m se nan recho l leve tou, mwen menm m pa pran kad recho a paske m pa ka yon recho man. Bon sa tape w, bon sa manyen manm ou. Kisa w pral di manman w? Bòs la peze moun do l penetre w. Bòs la tape w wi. Ou wè l ka pale? Mesye wi, fò n fè biznis sa. Bon, se nou ankò? Talè. Nan ki klas ou te rive menm? Non ok wi wi ok ti sèm nan gen 2 zan mwen menm m gen 3 fwa la valè laj ti sèm nan sa di ke si wap pran 2 wap miltipliyel pa 3 lap bay 6 ok ok map vini ok kounya la di li te dim lèm gen 45 ans ki laj ti sèm nan ap gen. Asi la fanmi. Ou rekonèt li manmi? E sa w t ap pale m nan? Kote w wè fanm sa pral avè w? Kote l pral avè w? Menm pou jeran lakay li li p ap pran w non. Pati, m di lè manmi m ye, poukisa w fè tout bagay sa anba? Sa k pase? Akoz de chemen ke mwen fè kounya la, lekòl pa pèmèt mwen pale nenpòt kòman, ok. Jis pou sa ke ki te rive ant mwen menm avèw la, sa m gentan bliye l, paske li pat enpòtan. Sa ki enpòtan pou mwen jodi an se edikasyon ke m genyen kounya la epi fason ke m vin ye kounya la. Si w ap byen gade w wè m chanje. Wi, m felisite w pou sa paske w pran bon chemen. Non, chemen an, se si w vle. Ou ka pran yon chemen ou panse ke l bon pou ou epi l pa bon, ok. M te fè bon chwa, sa rele chwa, pa chemen, m te fè yon chwa. Byen vre. Wi, se yon chwa li ye. Men ki pwoblèm ou genyen menm? M te jis anvi rive bò kote w pou nou fè yon ti pale. Oh waw! Ou te byen bezwen m pou kisa? Pou nou te pale. Eh, fokante, fokante. Pandan w ap di sa tou, mwen tou m te gen bezwen w tou wi. E vre menm wi. M te gen bezwen pou m te di w eskize. Eskize pou yon bagay ke m pa fè w, paske sa e domèn pa m. Men poukisa ke chak kote ou wè m ou toujou vle adrese m lapawòl? Poukisa w chwazi vle minimize w, rabese w nan pye m konsa? Se paske m vin renmen jan w ye. M jis rapwoche m bò kote w. Bebe, jis jwèt sou tab. Jis di m ke sa ke t ap antreprann nan, li ka fini. Egzanp, ti travay ke ou te gen, an palan de sa, kijan w ap bouje ak travay la menm? Ou sonje, avan tou, sonje ou te fè m malonèt pou ti kòb travay la, travay ou an. Sa k pase menm? Bon, kòm m gentan mande eskiz pou sa deja, aktyèlman la m p ap travay ankò. Le karma. On appelle ça le karma. Ok? Tout sa w fè nan vi an, ou pa pral peye l ni anlè, ni yon kote, se sou tè a la. Poukisa w oblije ap pale avè m konsa? Non, m oblije pale avè w konsa jis pou m ka mete w nan pozisyon ke w te dwe ye oparavan. Oparavan, si ke m t ap pale avè w, m te ka pale avè w dwòlman, men kounya la, m chanje bagay yo. Nan vi sa, ou pa dwe minimize moun. Ou pa dwe janm montre ke w pi wo ke moun. Menm ke w ta pi wo pou te mete w menm wotè ak moun nan, lè konsa w ap gen plis respè. Paske lè w wo, ou mete w nan nivo yon moun, moun nan lè l vin konprann, li konprann ou. Ok? M panse w te ka padone m, menm ke bat kont sa m te fè a pa bon, m vin mande w eskiz. Padone w? Wi. Se paske ou pa gen ase de konprann ki fè w pa konprann sa ke m sot di w la. Depi menm le jou ke ou te ban m malonèt la, ou te fè m sa, m te gentan padone w paske ou pa t konn sa w t ap fè a. Sa vle di pou mwen la padon pa egziste ankò paske depi o debi m te gentan padone w deja. Oh, Paola! Padon. Sè m, kijan w ye? Anfòm. E pa m pa janm wè w. Mwen la, mwen la, ou konnen m poze m, sa w regle? Ah, ou konnen, bagay yo pa bon pou mwen ditou. Sa k pase, kòman lekòl la ye? Lekòl? Ou pa konn depi lè ou wè m pa janm vin lekòl la? Depi lè sa m kite lekòl pitit. Rezon, kisa k pase? Manmi vin tonbe malad, se mwen k chwazi pran sa an chaj pou m ka ede manmi. E kisa w fè? Bon, ou p ap travay. Ou konnen, m jwenn yon ti travay nan ti ba. Tèt chaje. Mwen menm. Sa w regle menm? Pa janm tande w. M la, m la. Nou nan menm travay paske se nan yon bar m ap travay. Mwen menm se jan mwen di w li an, m pap ka chita kite li ap plede rele nan tèt mwen. Ki jan de edikasyon sa, m pa li m te genyen lè m t ap leve. Mwen menm tou, m kòmanse pa abitye ansanm avèk bagay sa, m santi m toumante nan kay la. M ap rele mòdè a, m ap tande sa l ap di m. Ok, ok, ban m rele l. Mother! Wi? Yes! Ça va? Ça va? Ok. Yes, manmi. Wi, li ap plede ban m move jan. Mwen pa alèz. Chak jou mwen leve se kriye m ap kriye, mwen avèk sister m, nou pa alèz vre. Yes! Men, manmi, l ap pale mal avè m non, menm chita m pa ka chita sou vye sofa m yo. Se jan m di w la. Epi tou, aktyèlman la, gen de lekòl mwen ye la, m gen gwo chans m jwenn mwen la, se lekòl m ap sòti m fè yon ti poz. M pa oblije al lakay paske m gen devwa, m gen anpil leson pou m etidye paske trè byento fò m monte nan filo. Ok, jis, an fè m ale m ka fè w kado yon konsèy, ou ka chwazi pran l. M pa pral di w al man afè moun, al nan lari non. Konsèy pa m pou w se si ke w poko al lekòl, pran chemen sa. Se pi bon chemen ki te ka gen lekòl. Paske avèk lekòl, w ap rive kote moun pa t menm panse w. Mwen raple m, m te gen yon zanmi m, li te di l al lekòl, men se dlo l te chwazi. M pa konn sa l fè tou la. Li te di l ap manje, m pa konnen. M raple m premye telefòn m te gen se yon ti bouton. Men gade, lekòl, m pase, yo fè m kado yon ti iPhone. Si m pa t al lekòl, wè sa m t ap gen? Antouka, m pa ka fin pale non. Pwochènman, si w wè m nan lari, w a rele m ankò. Al lekòl cheri. Ban m di w yon bagay non. Wi, m ap tande w. Ou devan mwen la m pa gen telefòn ou pa vle pale avè m. Chouchou, e sou chemen an, e pase w ap pase. Ban m mete nimewo m nan sou telefòn ou an non. Men poukisa? Pou nou ka pale, pou nou ka pran randevou pou nou pale plis nou pa pale. M ap chwazi ba l paske mwen ensiste. Men tan, tan pa kontwole. Si w wè ke m pa janm rele w pa fòt mwen. Paske m pa gen tan. Jis mèt mete, an ka ou. Ok. Mèsi wi. De rien. M ap toujou vin tann ou menm kote a wi. Wi, ini bon wi. Chak tan, m ap fè yon fason pou m rankontre avè l. Si toutfwa l pa ta rele m, fò m rankontre avè l. Sa ye, èske yo te. Sa vle di ou kite lekòl la? Pitit ou konnen. Jan m wè w t ap fè nan lekòl, m panse ou pa t ap kite m. M panse lè konsa w te nan gwo travay wi. Travay ki bò sè m? An Ayiti? Ou gen lè konn nan ki peyi w ap viv la? Ayiti sa m konnen an. Fò gen M sezi wè wi. M sezi wi. Mwen menm tou m sezi wi. Pale m de travay ou menm, sa k pase menm? Enben, pa gran choz, ou konnen. On ti kote bèl ti bagay, ou konnen yo trete m byen ou menm. Kote m ye a pa mal tou non. Yo trete m byen tou. Ok, se byen. Konnen men malerezman, konnen wi m toujou kenbe tèt mwen wi. Konnen n ap swiv lavi a se Paske move lavi ki mete nou nan sa nou ye a, nou pa t sipoze kite lekòl la. E pa rans non. E nan jan de travay sa yo tou, patwon yo konn on ti jan woy woy. Non, kote m ye a pa konsa. Patwon an se yon moun ki respekte moun anpil. M pa bezwen di w pou moun yo tou. Ah ok, m konprann. Mwen menm tou, m pa gen pwoblèm non. M ok. Ou fè m sezi, m kontan wè w wi. Pa pase m pitit, sa fè lontan. Ou te konn pale wi, m pa konnen. Oh, e pa manti non, kòman m ta fè pa Tèt chaje. Fòk nou bay zen. Pale pawòl a Jezi. Men non, pitit. Ebyen, ok, n ap pale, dakò, cheri. M kontan wè w, wi. Mwen menm tou. Dakò, bebe. Dakò. Wow, because mommy. Oh, cool, ok. Yes. Mommy. No. Manman, l ap plede ban m move jan nan kay la. Non, ou konnen mwen pa abitye nan bagay konsa. Bon, ok manman, n ap pale. Ok. Wè. Ou pral eseye konprann sa m ap di w lan. M ap tann li vini, but m p ap eseye kite l rive sou mwen anvan. M ap jis agase l. E mwen k ap pale avè l sèt fwa si. Petèt li a di m yon vye bagay, m avri tout sekrè l yo. Epi, ok. Mother, mother a di, tann li, m ap tann li, mother a di m l ap rele l, m pa konn sa l pral di l. Men, depi li jis kontinye konsa avè m, but, m ap sorry pou li. Yon enfòmasyon m t ap mande w wi. Ou pa rekonèt Joyce? Li pa abite isit? Alo, Tchaka? Eh, m ap vini, men, m ap vini. Ya, di m, di m, di m, di m kote w ye. A, w nan restoran, vin jwenn mwen, monchè. Eh, m pa gen la, ou konn machin nan garaj, mwen pa fini, m pa pran gaz nan lòt la menm. Ah, sa w konn kòman an afè ti bouzen sa, monchè? Bon, m ap vin jwenn ou menm. An afè moun konsa menm. Ok, bye bye. Wi, sexy. Ou t ap di m non? Wi, sa m t ap di w, m dèyè la paske jan m wè w sot pale avèk moun sa, m pa konn kite lage a sou ou. Wi, m gen yon bagay pou di w, men e non e moun sa ki la la, vrèman grav. Ki menm ti mesye sa yo, menm ti blofè sa yo, m pa konn ap kanmenm. Semèn pase a, kòman semèn sa rele ankò? M bliye non yo te ban mwen an wi. Jan m ap gade a, m bezwen moun wi pou m pale la. Èske m pa ka jwenn yon enpav la pou ap pede rele m souvan? Lè m pa gen anyen pou m fè la mesye. Kòman m fè pa gentan pran nimewo enpav sa a? Dèfwa lè m bagay yo pa ranje m nan mwen chat nan telefòn nan yon lwa m ka sone. De tout fason, kanmenm fò m jwenn nimewo a. M ap leve men sou nou nan kay la. Mwen pa timoun piti, li pa ka leve men sou mwen. M pa konn pou ou. M ap tann mother a fin kòl li, epi pou m konn sa m ap fè. Si l pa deside chanje avè m, avè m wi bòt. M ap, m ap avili tout sekrè depi lè li te piti. Ou konprann? M pa wè rezon pou n oblije fè sa. Ok, ok. M pa wè rezon pou li ap sèvi avè nou konsa tou. Ou ka eseye konprann. Ou pa timoun piti. Ok. M ap panse sou sa. Ok, ou mèt antre. m jwi lavi m nan bon tan kon move tan. Li pa fasil pou konprann lè m tris m toujou kontan. Men jan w wè m nan, e konsa m ye, pwoblèm nan e pa nan mwen l ye, m ap viv. Pa konn pou ou menm men m ap viv. M ap tris. Pa konn pou ou menm men m ap tris.